Lè misye di devan tribinal la, li te asiste a yon konvèsasyon de youn nan nèg yo, CTU, et le chef sécurité de Luis Abinader, président de la République dominicaine. Li te asiste a yon konvèsasyon, sa w otis la, Kolonbyen ka pale a youn nan chèf sekirite prezidan Repiblik Dominikèn nan, Luis Abinader. Imedyatman, nan tribinal la, gon huis clos ki pran e yo pa tounen sou dosye a ankò. Sa enève m. E sa fè m sispèk e reflechi. Paske Vladimir, rendez-moi fou sage, on nèg konsa ki fè on deklarasyon konsa devan tribinal, ou gen nenpòt 10 kesyon jounalis ke w ye ki vin nan tèt ou. Epi sèten avoka li menm li gen menm reflèks la, san konte jij la li menm ki ta dwe fasilite jan de bagay sa yo. Si yon nèg deklare li te asiste konvèsasyon avèk chèf sekirite prezidan de lil, se sa misye ap vann, epi repiblik vwazin, Luis Abinader. Tou dabò, premye kesyon an. Kisa w t ap di? Kisa k t ap di? Dezyèm kesyon an, ki non se chèf sekirite sa? Twazyèm kesyon an, ki rapò l genyen, ki pouvwa l genyen anndan gouvèneman an? Ki lyen l genyen dirèk avèk Luis Abinader? Paske se le chèf sekirite. Chèf sekirite a pa pale konsa, konsa, konsa. Paske gen anpil bagay, otorite, nèg ki chèf la, gen de moun li pa vle pale avèk yo, se chèf sekirite, se sou telefòn chèf sekirite l menm, oubyen yon sekirite l ke l pale avèk moun nan. Oh, nou pa chèche bagay sa yo, sa pa enpòtan pou nou. Jovenel ale, apre 2 3 semèn wap wè kidnaping nan fini nèt. Otomatikman Jovenel. Gade pou wè, kou Jovenel ale, apre 2 3 semèn wap wè kidnaping nan fini nèt. Wi, nou pa ka fè yo konfyans 100%. Nan kesyon politik, nan kesyon peyi, pa gen zanmi. Enterè sèlman li ye. Lòske Ayiti endepandan an 1804, 1805, yo mete yon anbago, yo ouvè yon gè fwad avèk Ayiti, ou pa ka ni achte ni vann. Enterè li ye. An 1912, yo anvayi nou, yo pran trezò nou, yo pran tout lò, rezèv dò ke nou te genyen, mete sou je nou. An 1915, yo kòmanse avèk yon kolonizasyon ki dire 19 ane. Yo kite vrèman an 1934. Men se blan se blan yo ki kite. Men yo kite yon ame ki pi anraje toujou. Ame sa a tèlman t ap sèvi enterè ameriken, La Dominikani masakre plis de 20 mil Ayisyen. Sa se chif ofisyèl la. Lame pa di anyen. Masakre 20 mil konpatriyòt, 20 mil moun. Epi w kanpe gade, ou pa di anyen, menm yon peta pa tire. Nou pa t gen lame, se yon lame amerikèn, yon lame dokipasyon ke l te ye. Si jounen jodi an, y ap ede nou nan jistis, men fò n ta kapab gen yon gwoup davoka tou ki ap defann enterè Ayiti. Alò, m pa an mezi, m pa konn sa k ap fèt de fon an konb, men m ta renmen yon ti klète, yon ti limyè fèt. Avèk chèf sekirite l, ki sa k te pale, ki sa k te di, ki longè pye l, longè men l nan asasina prezidan nou, Jovenel Moïse.